Salut, salut, se zanmi pa w Francky, nou retounen ankò pou yon nouvo videyo. Videyo nou jodi a, lè yon jèn fi ansent, oubyen lè yon jèn gason ansent yon jèn fi, ou menm ki se lidè, ki premye reyaksyon ou? Se yon bèl kesyon, si w sensè w ap reponn li, w ap bay yon bon repons. Lè yon jèn fi ansent anndan yon asanble, ou yon jèn gason ansent yon jèn fi anndan yon asanble, ou menm ki se lidè, ou menm k ap dirije, ou menm k ap gide, ou menm k ap fè tout bagay mache anndan asanble sa a, ki premye reyaksyon w? Si m te nan plas ou, mwen t ap di, premye reyaksyon m, èske m fè devwa m? Poukisa jèn fi sa a ansent? Poukisa jèn gason sa a ansent jèn fi sa a? Se premye reyaksyon m ta pral genyen. Èske m fè devwa m? Lè m reyalize tout bon vre m te fè devwa m anvè tout jèn ki nan asanble a, anvè tout moun ki nan asanble a, m te fè devwa mwen. Devwa a, kisa li ye? Se rete nan ansènyeman avèk jèn yo, bay yo edikasyon familyal. E gen ladan yo, sitou an Repiblik Dominikèn, ki pa gen paran yo avèk yo. Y ap viv nan yon kay pou kò yo. Pale avèk yo, mete yo chita, pale avèk yo. Mete yo chita, fè yo konprann ke lavi a, kòman li ye. Ou se yon dezyèm papa pou yo, menm si papa yo pa la, menm si papa yo ta la tou. Ou se yon dezyèm manman pou yo. Pale avèk yo, rankontre avèk yo. Sa ap rann ke jèn sa yo, yo fè mwens betiz. Pou ki rezon? Yo reyalize ke yo gen yon papa k ap siveye sou yo, k ap edike yo. Yo gen yon manman k ap pale avèk yo, k ap ba yo yon edikasyon familyal. Poutèt rezon sa a, mwen di, premye reyaksyon ou, ki se ou menm ki se lidè a, kisa l t ap ye? Èske w fè travay ou? Èske w te mete, ou konn rete nan reyinyon avèk yo? Èske w vizite kote y ap viv la? Ki kondisyon kote y ap viv la ye? Èske li riske pou yo tonbe nan sitiyasyon sa a? Èske w pale avèk yo? Èske gen yon komisyon ki toujou vizite yo, ki toujou wè yo? Se nòmal. Si w gen yon pak, w ap pran swen bèt. Èske w ap pase yon jounen pou w pa pase nan pak la? Fòk ou ba yo manje. Fòk ou wè èske ladan yo pa gen ki malad. Fòk ou tcheke sou yo kòman y ap viv. Li pa fòseman pastè. Gen anpil moun ki pran, lè y ap pale de jan de bagay sa yo, yo pale de pastè. Li pa fòseman pastè a ki pou deplase pou al lakay sè entèl, frè entèl. Legliz la gen yon komisyon ki fèt pou sa. Entèl m pa wè l la a jodi a, ann swiv. Demen m pa wè l, en en, non, sa pa ka ret konsa. Ann tcheke sou li pou n konnen ki sa l genyen. Sa vle di, si yon jèn fi ansent, yon jèn gason ansent yon jèn fi, premye reyaksyon se sa. Se pa kouri di, ah, m ap ba l sanksyon. W ap pran 3 mwa sanksyon. W ap pran 2 mwa sanksyon. W ap pran 6 mwa sanksyon. Non, se pa premye reyaksyon an sa. Premye reyaksyon an, èske m fè travay mwen kòm etan lidè? Èske mwen menm, mwen te chita pale avèk yo, mwen edike yo, mwen fè yo konprann lavi? E si travay sa a te fèt, dezyèm reyaksyon an, n ap jwenn li nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou. Tchaw.